Zanmi entènot de patou, se avèk yon kokenn chenn lanmou ke nou menm nou antre lakay ou pou nou kapab pote tout dènyè nouvèl enfòmasyon yo ki ap domine aktyalite a pou ou, pou w ka pale ou kòman sa li menm li ye atravè teritwa nasyonal la e menm atravè entènasyonal la. Se yon plezi. Si w kwaze avèk nou maten, nou di w bonjou. Si w te aprèmidi, ou kwaze avèk nou tou, nou di w yon gwo bonswa. Nou kontan pou n antre lakay ou. Pa bliye genyen bò kote polis nasyonal Dayiti an depi prèske mitan mwa desanm nan ki ap lonje dwèt li tout longè, tout lajè pou l wè kòman yo menm yo kapab foure men pran diferant chèf gang k ap domine e k ap fè lapli e lebontan nan kapital la e poukwa pa nan lòt depatman yo. Direktè lapolis lan, direktè jeneral lapolis lan li menm ki pale yè mardi an ki ta fè konnen ke bandi yo gen yon sèl chwa se pote tèt yo vini san se pa sa y ap gen pou y al chache yo jan yo ta dwe al chache yo. Deklarasyon sa a ki sanse choke diferant chèf gang ki wè ke yo pa sou bon liy nan nan moman ke yo menm y ap pale a paske lapolis li menm li pa sispann fè entèvansyon chak jou, chak swa nan diferant aks ak nan diferant zòn ki lonje chèf teworis sila yo. N ap raple ou pou koulye a Dèlma ak Ba Dèlma prèske fin konplè nan men lapolis. Li ka de Belè tou ki ap fè anpil efò pou lapolis kapab fin gen kontwòl li. Lapolis ki lonje dwèt li ak zam ni tou nan Taba e li lonje l tou nan Kwadèboukè bò lakay Izo. Lapolis li menm li kanpe sou 2 pye militè li pou l wè kòman ke li menm li kapab rive genyen batay sa. Men gwo kesyon ki toujou kontinye ap poze bò kote popilasyon an, èske vrèman se yon batay desiziv ki deklannche tout bon vre pou kapab vini avèk sekirite nan teritwa nasyonal la, yon bagay pèp ayisyen an swaf e se yon bagay pèp ayisyen an ap eseye swiv pou l wè kiyès oubyen ki moun ki pran desizyon pou ta vini avèk sekirite ba yo nan peyi a. Toutfwa sa, w ap wè ke majorite popilasyon an sanse dèfwa bat bravo pou yon moun ki wè ki ap retire oubyen k ap detwi lavi kèk chèf teworis ki ap teworize popilasyon an. Menm si l pa ta fin respekte lalwa yo jan sa ta dwe fèt, men kanmenm yo oblije aplodi l parapò avèk popilasyon an ki santi li about e li bouke avèk fòm ensekirite sa a ke yo planifye pou yo mete sou teritwa nasyonal la. Bò kote pa KEP a, nou, bò kote pa konsèy, bò kote pa konsèy prezidansyèl pwovizwa a, sa nou rele CPT a, yo menm ki pa rete anpil jou pou yo kapab mare pakèt yo pou yo kite petèt pouvwa sa a. Nou vle pale de 9 moun ki t ap dirije peyi Dayiti pandan yon peryòd de 24 mwa, rete yo sèlman 15 jou pou yo menm yo ta bay peyi a. Paske menm blan sa a ki te mete yo a gentan di li pa vle yo ankò, e san konte popilasyon an ke yo menm yo t ap fè moute yon maswife p ap kanpe bò kote yo e p ap mache kòt a kòt avèk yo. Sa leve plim sou do plizyè tou nan konseye sila yo ki te petèt wè avni yo te kapab kontinye pou yo ale vè lavan, paske doulè popilasyon an, doulè pèp la pa sou kont yo, paske yo menm y ap rejwi, y ap byen pase, yo chanje kay, yo chanje machin, e figi yo tou li chanje, paske yo pa nan mizè, yo bwè, yo manje alèz, yo dòmi alèz, yo gen moun k ap ba yo sekirite, yo pati lè yo vle, sa pa regade avèk yo, avèk popilasyon an. E genyen ti pèp la ki li menm koumanse ap mobilize nan diferant kwen, swa nan kapital la, oubyen nan kèk vil pwovens, nan kèk seksyon ki ap eseye ap mande, se pa sèlman 9 manm gouvènman, 9 manm CPT a ki dwe pati kite tèt peyi a, men tou fòk gouvènman an ki gen nan tèt li Alix Didier Fils-Aimé ta va pati kite teritwa nasyonal la tou pou li te kapab jwenn yon van chanjman. Jiska nos jours, popilasyon an ap eseye chache yon nouvo lidè ki poko janm fasil paske majorite lidè yo, yo mare nan pye blan meriken oubyen yo gen zanno kay yon òfèv. Paske moun sila yo, sa yo di nan bouch, se pa sa yo di ofon di kè. dèfwa y al fè yon lòt bagay ki kontrè avèk vwa popilasyon an. Nan menm semèn sa tou genyen otorite dominikèn yo, yo menm ki te arete ansyen senatè Lacourse, li menm ki t ap eseye antre an Repiblik Dominikèn, yo te arete l pou te remèt li avèk otorite lapolis yo nan teritwa nasyonal la ki ta pral pase nan men SDPJ nan depatman Nòdès pou l transfere nan men SDPJ Nò. Yo te fin tande l, touswit yo te fè li ale lakay li. Senatè a li menm ki ta fè kwè ke se nan peyi blan meriken li t ap bat pou l wè si l te kapab antre. Parapò tikè avyon yo tèlman chè ann Ayiti, li te oblije ap chankre sou kote bò pou l wè si l te kapab jwenn li kay vwazen an a pi ba pri. Paske ann Ayiti, lè moun sa yo yo menm yo t ap dirije, yo pa t janm fè pratik avèk machann ki pi pre a, okontrè, se avèk vwazinay la yo te konn fè machann, yo te konn achte nan men n. Sa vin pèmèt ke se la yo kapab jwenn pye bèf la a pi ba pri, yo oblije ap antre al kay vwazen an, malgre imilyasyon vwazen an li menm li te kapab ba yo, yo oblije toujou still kontinye ap antre lakay vwazen an. Paske se la pye bèf la li vann pi ba pri. E genyen otorite lapolis yo, aprè yo te fin tande senatè a, yo te oblije kite l ale. Paske yo pa t jwenn de grav ensidan kont li e yo te oblije kite l al antre lakay li, zanmi entènot. Nan dosye entènasyonal la, genyen Donald Trump ki toujou kontinye ap lonje grif li tout longè pou l wè kòman li menm li te kapab wè sa k te kapab posib pou l te fwe men li te kapab pran teritwa sa Dalmak li menm l ap dirije a. E li pa sèlman ap gade ti bout teritwa Dalmak la, men tou li ap eseye gade sa nou wè avèk Kanada. Paske Donald Trump wè nan vizè l, nan li menm pou peyi l la te kapab genyen sa yo rele on 54 etwal. Sa vle di imedyatman ke yo ta pran ti bout teritwa Dalmak la, yo pran ti bout teritwa ki nan men Kanada a, lè sa koulye a, y ap vin pase avèk 54 etwal. Se objektif Donald Trump pandan ke li menm l ap taye banda, l ap simen lawouze nan tribò pa bò nan mond lan, nan sa ki wè avèk lagè atravè lemond. Jiska no jou, dosye Maduro a, li toujou fèmen nan tiwa, paske yo mete l pou jiska mwa mas pou yo kapab retounen tande Maduro ankò. Venezyela ki toujou konnen kriz sa e ki toujou still kontinye ap soufri anba men otorite amerikèn yo. Se yon kout vire won nou te fè pou ou pou nou te kapab eseye pale w kèk gwo dosye sansib pou nou te kapab rive antre lakay ou avèk ou. Mèsi anpil.